Bonjour, bonsoir, sa pral depan de a lè ou pral gade videyo sa. Non pa m se Mia. Jodi a mwen la pou m pote pou nou on sijè ki vrèman enteresan ki titre Laj nan lanmou. Jis avan m kòmanse m ap envite ou menm ki pou la premyè fwa monte sou channel sa m ap di w pa bliye abòne ansanm avèk nou e ou menm ki deja la m ap di w pa bliye kite pou nou yon ti kòmantè, yon ti like e sitou pa bliye pataje videyo sa. Jan m te di nou l deja mwen pote pou nou yon sijè ki vrèman enteresan. Laj nan lanmou ou ankò nan lanmou pa gen laj. Nan lanmou pa gen laj se yon bagay ke nou souvan repete men nou toujou pè afwonte l. Nou toujou pè afwonte l akoz de sosyete kote nou retwouve nou an, nou toujou pè afwonte l akoz de sa yo pral di de nou oubyen kisa yo pral panse de nou, ki non yo pral ba nou pote. Si nou menm fanm nou ta pi gran ke yon gason nou toujou pè kòmsi afwonte relasyon sa, nou toujou ap soufri an silans, nou toujou pè devwale santiman sa paske nou pè kisa sosyete a pral di de nou. Jodi a mwen vin di nou ke nan lanmou pa gen laj paske lanmou se kisa li ye? Lanmou se yon santiman ki natirèl ki chita anndan kè w ke dèfwa ou pa menm ka eksplike vrèman kisa santiman sa vin fè la. Ou pa voye chèche l, ou pa al dèyè l ni ou pa fòse l, li just vini natirèlman. Donk ou pa responsab si ou ta tonbe amoureuse de yon moun ki kapab petèt pi piti pase nou. Byen ke nan sosyete pa nou, lè nou menm fanm sitou nou gen bay yon gason 5, 10 ans an plis, yo twouve nou granmoun kanna, yo twouve nou granmoun a 100 kle oubyen afe, si kòmsi nou ta genyen yon relasyon ansanm avèk moun sa. Or, nou pral obsève yon imaj ansanm ansanm avèk mwen pou nou wè kote ke de medam yo, yo menm yo pi gran ke mesye yo. Pandan, y ap viv yon relasyon ki vrèman man, kote yo pa bay sosyete a regle anyen pou yo, yo just ap viv sa ke yo menm yo santi. Donk, nou menm, nou bezwen aprann fèmen nou sou sosyete, kisa sosyete a kapab panse de nou, kisa yo pral di de nou, kisa kòmsi kòman yo pral wè nou, nou bezwen aprann inyore kisa sosyete kapab panse de nou e aprann viv nou menm sa nou santi. Paske nou pa responsab vrèman si nou ta tonbe amoureuse de yon moun ki kapab petèt pi piti pase nou. Sèlman, moun sa a ki ke nou menm petèt nou ta pap tonbe amoureuse de yon moun ki pi piti pase nou, nou bezwen sans de maturite lakay moun sa a. Èske moun sa son moun ki mature vrèman? Èske moun sa se yon moun ki pa pral panse menm jan avèk sosyete a? Èske l pa pral jije m? Èske l pa pral wè m mal si kòmsi ou moun sa ta konnen ke ou gen yon santiman pou li? Donk ou bezwen tout sa yo. Donk yn fwa ke moun sa ke ou tonbe amoureuse de li an ki pi piti pase w lan, li son moun ki mature, donk ou pa bezwen anyen ankò, paske moun sa lap toujou kapab konprann ou, lap konprann ke santiman sa se yon santiman ke nou menm nou pa fòse l, se yon santiman ki natirèl, nou pat voye chèche l, donk lap kapab konprann ou e l pap mete l nan pozisyon sosyete a pou l jije ou menm. E l ap kapab l ap kapab pataje ansanm avèk ou santiman sa san li menm li pa jije w ni gade w mal. Ou sèlman bezwen sa sèlman. Yn fwa ke ou genyen tout sa yo, ou pa bezwen anyen de sa sosyete a kapab panse de ou menm. Donk, mwen vin di w ke aprann retire vye mit sa yo nan tèt nou, mit kote ke sosyete a ap toupizi nou, kote ke sosyete a fè nou kwè de bagay ke nou menm nou petèt nou ap soufri de li. Si nou renmen yon moun, nou ap soufri an silans, santiman sa rete kache, n ap soufri, n ap soufri, nou pa ka di moun nan sa paske nou pi gran pase l. Nan lanmou pa egziste laj. Laj pa egziste, moun ka tonbe amoureuse de nenpòt moun li ye an paske santiman se yon santiman ki natirèl nou pa voye chèche l moun nou pa bezwen kòmsi pè devwale santiman nou paske nou kapab pi gran ke yon moun sèlman pa bliye nou bezwen sans de matirite lakay moun sa ke nou tonbe amoureuse de li an si yn fwa ke ou den ou remake ke moun sa li son moun ki mature li son moun ki pa pral jijew menm jan avèk sosyete a donk pa gen pwoblèm ou kapab nan tre nan relasyon ansanm avèk moun sa san ou pa bay sosyete a regle anyen pou ou e map fèw konnen ke matirite li pa depan de laj donk on moun gen dwa gen nenpòt 15 16 17 18 an li son moun ki vrèman trè mature konsa tou on moun gen dwa gen 30 45 an li son moun ki immature donk sa pral de matirite li pa depan de laj donk map diw ke. Si ou rete ap gade ki, ap tande kisa sosyete a pral di, ou rete ou ap tande tout sa sosyete a ap di, m ap di w ke ou fenk kare soufri. Donk, dèfwa nou bezwen aprann inyore sa moun panse de nou. Nou bezwen aprann inyore sa moun di de nou. Dèfwa sa sosyete a pral panse de nou pa enpòtan. Se sa nou menm nou pral viv la, se sa nou menm ki nan nou an, santiman, se li menm ki pi enpòtan. Donk, sa sosyete pral di de nou, jan yo pral jije nou, oubyen jan yo pral rele nou, pa enpòtan. Yn fwa ke ou gen yon moun bò kote w ki apiye w, ki kore w nan sa w ap fè a, ou bezwen sèlman pran men l e avanse vè lavan. Donk, aprann inyore sa yon moun kapab panse de nou, aprann men mete sa sosyete ap di de kote, nou menm pou nou avanse vè lavan, vè lavan. Donk, kisa sa pral itil kote ke yo pral trete nou tout sòt de fason oubyen kote yo ke yo pral pale nou mal, epi anndan nou nou gon santiman k ap wonje nou paske sosyete a ap kritike nou lefè ke nou pi gran pase yon moun nou pa ka gon relasyon ansanm avèk li. Donk nou gade de sa yo ap di a vrèman, epi nou ki anndan kè nou ap manje nou paske nou pa ka avwe vrèman oubyen nou pa ka viv vrèman santiman sa ki anndan nou an. Donk nou bezwen mete de kote sa moun panse de nou. Mwen vin di nou ankò ke nan lanmou pa egziste laj. Donk nan lanmou pa egziste laj. Lanmou se yon santiman ki natirèl. Donk pa gen yon kote ki ekri ki di ke si m rive nan yon laj m pa ka renmen oubyen m pa gen dwa gen santiman pou yon moun ki pi piti pase m. Aprann retire mit sa nan tèt nou, aprann fèmen nou sou sa moun kapab panse de nou e viv sa nou santi, viv santiman nou. Paske nou pa responsab si nou tonbe amoureuse de yon moun ki pi piti pase nou, paske se lanmou. Lanmou se yon bagay ki natirèl, nou pa responsab de sa. Ok, pa gen yon kote ki ekri ki di ke si m rive nan yon laj m pa ka tonbe amoureuse, si m gen yon laj m pa ka renmen renmen yon moun ki pi piti pase m. Pa gen yon kote ki di sa. Se sosyete a ki ap tòtire nou, donk nou bezwen retire chèn kòman e sa moun di de nou nan lespri nou. Nou bezwen aprann fèmen nou sou sa moun kapab panse de nou, sa p ap ogmante anyen sou lavi nou. Donk nou bezwen aprann viv pa viv vi nou, aprann viv pou nou menm, pou n fè tèt nou plezi. Depi yn fwa ke nou genyen yon moun ki vle nou, ki vle avè nou, se kenbe men e fè lawout ansanm avèk li. Donk, se tout sa m te pote pou nou, mwen espere ke nou konprann sa m di yo e mete an pratik ou menm si ou ta petèt gen yon moun ke ou renmen, ou santi ke ou pi gran pase l, aprann inyore sa moun kapab panse de ou, yn fwa ke ou santi ke moun sa li kapab fè lawout ansanm avè w, se kenbe men l, fè wout ansanm avè l. Bliye sa moun te kapab panse de ou, bliye sa moun te kapab di de ou, paske sa pap ogmante anyen sou lavi w, okontrè se soufri w ap soufri an silans ki pa bon pou kè w ok. Donk se te tout sa m te pote pou nou, mwen espere ke nou renmen sa m te pote a, e pa bliye kite yon ti kòmantè pou mwen, yon ti like, e sitou pa bliye pataje videyo sa. Ankò yon fwa non pa m se Mia, donk m ap pote.